Salut tout moun, non pa mwen se Wismick Saint Jean, mwen se avoka prensipal pou kabinè Les Saint Jean. Mwen byen kontan apremidi a oubyen sa depan ki lè w ap tande nou maten an pou nou fè yon ti pale ansanm avèk ou sou kesyon imigrasyon vizavi ak depòtasyon. Men jis avan nou antre a la matyè, nou vle fè w konprann ke peyi Lèzetazini se yon peyi de lwa, se vre, men osi se yon peyi imigran. Se yon peyi ki fonde avèk imigran, se yon peyi ki pran baz li, ebyen, avèk imigran. So, pou ensi dir, pa gen okenn moun k ap viv sou tè sa a, nan peyi sa a, Ozetazini, ki pa imigran, sof the Native American. Ok? Si w pa yon Native American, ou se yon imigran. Pwen final. M pa gen anyen m pral di ankò a se sijè, paske tout moun nèt se moun vini ke nou ye isi Ozetazini ki fòme peyi sa a. Lè peyi sa a t ap fonde, gen yon dokiman ki te prepare, ki kreye, e se dokiman sa a ki pral, ebyen, o kontwòl peyi sa a. Se dokiman sa a ki pral dirije, ebyen, peyi a. Se dokiman sa a k ap di, ebyen, tout moun, ke ou se prezidan, ke kèlkeswa fonksyon ke ou itilize nan peyi a, ebyen, se dokiman sa a, se li menm ki bousòl, se li menm k ap dirije, se li menm ki gid, se li menm ki sèl mèt e senyè. Ki dokiman sa a? N ap refere avèk Konstitisyon amerikèn nan. Konstitisyon amerikèn nan, ebyen, li plase odela de tout branch gouvènman an. Gouvènman gen 3 branch, nòmalman, ou genyen lejislatif, ou genyen egzekitif e jidisyè. Malgre tout pouvwa chak branch sa yo genyen, konstitisyon an gen plis pouvwa ke yo, paske se konstitisyon an, se li menm ki gen dènye mo nan tout sa k ap di, nan tout sa k ap fèt. Nou antre nan konstitisyon an avè w, se pou nou ka di w, pou nou ka antre nan kesyon sa nou te di w nou pral pale a nan sijè imigrasyon e depòtasyon. Donk, vwala. Konstitisyon an di ke Lèzetazini, oubyen gouvènman an, li dwe ou due process before it can takes life, liberty and property away from you. Before you can lose your life, your property and your liberty, you must have due process. So, san yon pwosesis legal, gouvènman pa ka retire lavi, libète e pwoprete nan men w. Se yon dwa ke w genyen, se Bondye ki ba ou l. Se pa gouvènman ki ba ou bouch pou pale, se pa gouvènman ki te achte kay ba ou, ki te achte machin ba ou. Tout bagay ki fè yon fonksyonman de pwopriyete w, se dwa w ke w dwe genyen. So, se dwa w pou pale, se dwa w pou adore sa w vle adore. Dwa sa yo, yo konsidere yo kòm dwa, ebyen, fondamantal. Pami lèzot dwa fondamantal ki egziste, byen antandi. Mentnan, kan il saji ke, antanke yon imigran, ou vin isi Ozetazini, epi yon gouvènman ta deside pou depòte w san ke w pa gen yon pwosesis legal. Nou di depòtasyon sa a, li ta va ilegal, paske li pa respekte lè nòm konstitisyonèl. Pouvi ke konstitisyon an di ke ou pa ka depòte yon moun si lavi moun nan an danje, paske li fè dwa a lavi. Mentnan, si gouvènman an ta deside depòte w epi lè w rive nan peyi kote w sòti a e ou twouve, ebyen, ou fè fas a lamò, se ta kòmsi menm gouvènman sa a, gouvènman isi a, ki ba w santans de mò sa a, tandike konstitisyon an, li pa prevwa. Konstitisyon an pa fè pwovizyon pou gouvènman isi a, oubyen okenn lòt gouvènman, ta retire lavi yon moun san ke ou pa pwouve moun nan li koupab. Donk, kijan pou pwouve yon moun pou ke l koupab? Se lè moun nan pase devan yon jij, li depoze, ebyen, defans li, oubyen tou sa ke l genyen kòm plent li, devan yon jij, oubyen devan yon manm jiri, avèk tout avoka li, ki pou la pou defann koz li. E si aprè tout bagay sa yo fèt, yo jwenn moun sa a koupab, kounye a ou ka depòte moun nan. Men, kesyon pou depòte yon moun, san ke moun sa a li menm, li pa pase devan yon jij la, Nou rele depòtasyon sa yo depòtasyon ilegal, depòtasyon ki pa respekte lè nosyon konstitisyonèl. So, pou rezon sa, n ap mande tout moun ki nan kesyon, nan rapò, e ki gen antretyen avèk imigrasyon, pou toujou fè an sòt ke ou gen yon bon avoka bò kote w, ki kapab ede ou nan kesyon sa yo, epi lòt kesyon ki an rapò ansanm avèk imigrasyon. N ap retounen nan lòt epizòd ke n ap fè yo, pou nou elaji plis, pou nou kapab kontinye avèk fil ide a, imigrasyon e depòtasyon, e dotre lòt sijè ke nou genyen pou nou antreprann. Nou senpleman ka raple w ke non pa mwen ankò, se Wismick Saint Jean. Mwen se, ebyen, avoka prensipal pou kabinè Lè Saint Jean, isi nan San Diego, California, kote pèp la ba nou ti non avoka pèp la. Nou reprezante kliyan nan tout 50 eta isi Ozetazini nan kesyon imigrasyon. So, si w gen kesyon pou nou, ou vle pale avèk nou, rele nou nan 619 703 91 50. Ankò, se 619 703 91 50. Mèsi bokou pou ekout ou. A la pwochèn.